Konsèy pa m pou seleksyon nasyonal la. E pa rapò a deriv ki te rive a, nou ka eseye konprann ki emosyon k ap degaje atravè rezo sosyo yo. Men jodi a, e ki se yon gwo jou pou seleksyon nasyonal la. Non sèlman yon gwo jou pou seleksyon nasyonal la, men li se yon gwo jou tou pou seleksyon brezilyèn nan. Konsèy pa m pou seleksyon nasyonal la. Nou kapab revandike. Nou pa t fè revandikasyon nan game ki pase a, men fwa sa a m konnen nou pral revandike. Revandike sa k rive nou de dwa. Pa revandike bagay ki pa gen sans. Poukisa? Pou n ka evite pran katon. Pa jwe avèk emosyon. Paske m konnen gon pakèt rezo sosyo, rezo sosyo ap pale anpil, e m konnen sa kapab moute emosyon nou. Pa jwe avèk emosyon. Pa revandike bagay ki pa gen sans. Jwe kè kal. Met tout emosyon sou kote. Itilize sa k rele tout sajès nou, tout sanfwa nou pou n kapab konfwonte ènmi an. Lòt bagay ankò ki trè enpòtan. Evite depi boul la demare, demare avèk tout rigè nou, tout vivasite nou, tout fòs nou, tout enèji yo. Pa fè rezèv pou dezyèm mitan. Pa kanpe devan kan an oubyen bò sant lan ap fè yon ti pas 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evite l. Ou ka pase youn, file ale. Ou ka pase 2, file ale, bay pas la pou l kontinye kouri. Pa kanpe ap bay 15 pas sou plas. Sa se konsèy pa m. Evite diskisyon san sans, evite, e kòm m ta di sa, revandikasyon ki san sans pou evite katon. Pou rezon sa a, m konnen jwèt la li p ap fasil jodi a. Pou rezon sa a, mete tout emosyon sou kote. Mete tout, tout sa, tout anbaj, tout anbigite, mete yo tout de kote. Itilize sanfwa nou, itilize enèji nou, tout fòs nou, tout kouraj nou pou n kapab afwonte advèsè a. A bon antandè, salut. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Sa k ka konprann, konprann.